Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi wap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Enben zanmi m, yè zanmi m nou wè nou pa nou pase akote nèt. Nou ka wè sèl yè nou pa bay menm yon twazyèm lo. Enben zanmi m nou konnen bòlèt la zanmi m se konsa bòlèt la ye. Bòlèt la pap rete kanpe yon sèl plas. Enben se ou menm amatè bòlèt pou ki ap travay pou chanje analiz analiz yo. Paske bòlèt la zanmi m se tanzantan pou le moman l ap vire. Bòlèt la se vire l ap vire. Depi wè li fè 2 jou, 3 jou yon kote, l ap ba w bon kou, konnen li pral vire. Ebyen jodi a la zanmi m nou chanje, chanje analiz la. Ebyen zanmi sa fè m kontan anpil, paske moun yo like, yo ankouraje travay la. Ebyen se sa k fè m ap travay plis pou nou pou m pote bon bagay pou nou. Ebyen zanmi m, e nou konnen fèt chanèl la. Demen si Dye vle, wè pa wè bò 4 è zanmi m, n ap live sou Instagram. Paj Instagram lan se The Best Number One, lè w rive nan mitan mete yon ti tirè pou w ka moute sou paj la, paske se sou li n ap fè live la. M ta anvi tout fanatik patisipe nan live sa m ap fè a zanmi m, e ap gen gwo rekonpans pou ou, ou menm ki sou chanèl la, ki konnen chanèl la deja. Kesyon m pral poze a ap trè fasil pou ou. Enben zanmi m, nou pral pase nan boul nou pote pou ou pou jodi a la ki se 90 05 42 85 95 43. N ap repete 90 05 42 85 95 43. Enben se boul sa yo nou pote pou ou pou jodi a la zanmi m ki se 90 05 42 85 95 43. Enben zanmi m nou gen 3 boul anba yo. Jodi a la zanmi m nou pa pote boul pou Florida. Nou pa pote boul pou Florida. Se kèk kou nou veye. Paske bòlèt la pa fasil se kèk kou nou veye pou nou ka ba w grenn boul pou fè kòb. Oswa 2 grenn boul pou fè kòb. Men nou pa bay rete bay boul nan Florida chak jou. Chak jou 100 okenn kwayans. E mezanmi depi wè m bay boul nan Florida son kwayans m gen. Men depi wè m pa gen kwayans m pap lage boul sou Florida. E mezanmi m nou gen 3 boul ki pi cho yo pou jodi a la ki se 85, 95, 43. Zanmi m nap gade sa analiz sa pote e zanmi m wè m pran sant bagay zanmi m ta dwe gen bagay. Ebyen zanmi m nou gen 85 an, 85, 85 an epi yo te baw 21, 21 49, 21 49 zanmi m pa ka gen lòt boul ki 85. 21 49 rale 85 humm zanmi m ta dwe gen bagay wi 21 49 rale 85 epi zanmi m pa bliye lotre jou tou yo baw 2 imaj yo baw 08 yo baw 08 yo baw 53 enben li pa janm vin ak yon boul li ta dwe vin ak 85. Ebyen zanmi m lè ou gade tou yo baw 2 pwen 0, imaj de 0 se 5, zanmi m, jodi a la pwent 5 ta dwe manifeste. Sitou 45 rale 85, 45 nan menm gwoup ak 85, sa vle di 85 lan ta dwe tonbe, sitou 70 soti nan menm gwoup de 5 ak 85. Sa vle di zanmi m ou ta dwe gen bagay nan men ou. Pase 85 soti nan menm kòl e nan menm gwoup de 5 avèk 70. Enben zanmi m n ap veye 85. Enben zanmi m, m ap wè si w konn bòlèt vre. M ap wè si w konn bòlèt vre. Ou pa konn pou ki boul sa sou tablo a, 95. Yon moun ki konn bòlèt ap deja wè pou ki boul sa sou tablo a. Enben zanmi m, yaswa zanmi m, pandan anpil tan pase, se premye fwa m wè bòlèt la tire 3 boul, li ba w 3 boul nan yon sèl konpayèl zanmi m. Li ba w 3 boul nan yon sèl konpayèl. Li ba w 20, li ba w 70, li ba w 20, li ba w 45. Tou le 3 boul sa yo zanmi m soti nan konpayèl. Premye fwa m wè sa. Depi m premye fwa m wè sa pou ane sa la. Yo pa janm fè l. Yo konn bay konpayèl yo degaye, men yèswa yo ba w 3 grenn konpayèl. Yo ba w 4 e 70, 20, 45. Enben zanmi m, nou pa veye lòt boul zanmi m. Boul sa ta dwe tonbe nan tèt. Si bòlèt la pa chanje, 95, sèl li k rete nan konpayèl la. Yo ba w 3 konpayèl nan yon lin. Konnen sèl 95 ki rete e pwent 5 michan pou jodi a la. Epi sa k fè m pran 95 lan pi byen, paske yo ba w sekans li ki se 45. Enben zanmi n ap veye 95 lan. 95 si ta tonbe zanmi ta dwe tonbe chèch. Enben n ap veye l. Enben nou gen 43 zanmi m, 43 se yon bèl boul. 70 rale 43 epi 21 soti nan menm gwoup de 5 ak 43. Se sa k fè nou pran 43, 43 move pou jodi a la. N ap veye boul sa zanmi m 43. Enben zanmi m, touswit la nou pral pase nan 3 boul anlè yo ki muy caliente, muy fuerte, ki se 90, 90 zanmi m se yon bèl boul. 45 imaj 90, 45 rale 90, epi nou gen 20, depi w wè 20 bay, yo renmen ba w 90 dèyè l, sa fè lontan 20 ap bay, yo pa ba w 90, kòm nou konnen tout bagay chanje nan bòlèt la kounye a, lontan depi w wè 20 bay yo ba w 90, enben n ap veye 90, soti nan menm gwoup de 5 avèk 21. Enben nou gen 05 boul di dat, nou gen 85 boul di dat. 05 se yon bèl boul di dat pou jodi a la. N ap veye 05, ki se yon bèl boul di dat pou jodi a la ki ta dwe fè bagay, paske 70 pou 05, 21 pou 05, 33 pou 21 pou 50, 33 pou 50. Swa si y ap vini, y ap vini ak 05 oubyen 50. Paske pwent 0 ni pwent 5, tou le de pwobab pou jodi a la. Enben nou gen 42, 42 se yon bèl boul zanmi m. 42 ta dwe fè bagay. 42, yo ba w 20 plizyè fwa. Yo ba w 86, yo ba w 08, yo ba w sèl 64 avèk 42 k rete. Epi 33 rale 42. Pa bliye 33 rale 42. Enben zanmi m, veye 42. Enben zanmi m, men maryaj nou pote pou ou zanmi m, nou pa p rete pale anpil avè w. Maryaj yo se 90 pa 05, 42 pa 43, 43 pa 90, 85 pa 05, 95 pa 90, 42 pa 05. Loto 4 nou ki se 90 05 43 42 43 43 90 85 05 95 90 42 05. Enben zanmi m, se tout maryaj sa yo nou te pote pou ou. Enben, se sèl sa m ka di w, gade avèk atansyon, tande videyo a pou w ka konprann. Gade avèk tande pa menm. Men lè w ap gade w ap tande zanmi m, ou gen plis konpreyansyon k rantre, ou gen yon lespri k rantre, ou gen yon esperyans ki rantre. Men lè w pa tande anyen zanmi m, tankou w pito pa te janm gade videyo a. Pito w pa te janm gade ou pa tande videyo a, pito w pa te janm jwe boul yo. Paske ou pa konn ki pwobabilite boul yo gen sou yo. Ou pa konn ki sa m di sou yo. Enben zanmi m, mèsi dèske w te pote atansyon pou w te gade videyo sa. Ebyen babay a la pwochèn.